yon timoun. Paske l te toujou di m sa devan l, m se yon timoun. M se yon timoun devan l. Li toujou ap di sa, wi. Li ap di Milova ou se yon timoun. M pa konnen si se pou eksperyans li, li toujou ap di m sa. Donk, mwen menm, m ta renmen, kòm se mwen avèk Fednaelle, m ta renmen nou tounen menm jan nou ye a. M ap di w, menm lè nou pa isit, nou tout, nou pa fè yon sèl, kòmsi si yon lè Fedna ta di, Milova Sendomeng, nou rive on pwojè, Widiana, Anabelle, Fedna sou li, Islande sou li. Kòmsi m ta renmen kòmsi nou retounen jan nou te ye a, paske nou goumen anpil pou nou la. Nou pa ka kite menm bouch nou, menm kòmsi sa n ap regle nan bagay pèsonèl nou vin mete nou nan divizyon, kòmsi vin fè nou parèt lèd. Ou konprann? Jan nou ye a, nou pa ka reprezante sinema ayisyen an. Donk se nou menm k ap fè efò, se nou k pou travay tèt nou, pou nou demen se nou pou nou ka di wi nou reprezante sinema ayisyen. Donk m ta renmen w ansanm avèk Fednaelle, m ta renmen kòmsi w mande Fedna padon, kòmsi se yon moun l ap padone w, l ap pale avè w. Tankou lè bagay Dod Bichay la, m di kèt, m di gade Fedna pa poste foto li menm ansanm avèk Widiana, bagay li ka fè l. Donk se paske w fè l yon bagay. Sa te di Widiana, di yon moun pibliye foto w san ke l pa fè l, li pa t dous ditou. M pran anpil frap nan bagay sa. M pa t janm di Fedna te pibliye foto m tou. Se fanatik yo ki te vire bagay la an kòbòy nan. Jan w te pale a cheri, ban m di w yon pawòl. Akoz de pòs m te fè ansanm avèk emosyon, jan m te fè pòs lan, so, sa k te rive nan zòrèy mwen an tou, kòm nou pa vle pale bagay zen, men si pwòp moun ki nan sen nou, pwòp moun ki nan sen nou. E nan moman m sou chòk. M gen pwoblèm. Tout kote m pase nan lari, moun ap woche dwèt sou mwen. Ou renmen makrèl, w ap gade ou wè mwen menm ansanm avèk Fedna, nou pa nan makrèl avèk pyès moun. W ap gade si m gon pwoblèm nan w ap wè m rele Fednaelle. M bezwen bagay m rele Fednaelle, m pa jwenn li m rete. M p ap rele yon lòt nan antouraj mwen, se sa w pa ka konprann nan. Antouka. M razè, Fednaelle, m bezwen bagay, Fednaelle, m bezwen sesi, Fednaelle oswa Lion. Donk depi m pa jwenn li m tou rete la paske youn nan lòt nan antouraj mwen yo mande yo se kritik pral di oh jan l t ap pwopoze li ret nan bèl kay l ap fè sesi l ap fè sa. Se yon kritik li pral ye, se sa w pa ka konprann nan. Kòmsi ou menm ou fè tout moun konfyans nèt. Ou konprann? Donk lè sa yo. Antouka, jan w di an, kòm sa m te ekri an te rive sou Fedna m ale jiskaprezan, li te ekri m mesaj yo m pa konn sa yo te di, paske m te vin chanje telefòn lè m te vin Sendomeng lan, m pa janm konn sa yo te di nan mesaj yo paske m pa t janm gen chans li yo, jis pou m pa t fè yon bagay ki pou te deranje m pou m ta al nan reponn li lèd. Byenke m konnen se yon bagay ki t ap difisil wi pou m ta pale ansanm avèk Fedna lèd. Se yon bagay ki t ap vrèman difisil paske m se yon moun m gen anpil, anpil, anpil respè pou li. Se pa paske m pè l non. Tankou lè bagay Don Bichay lan, m wè Fednaelle m pa janm gade l nan je. M pa janm gade l nan je. M jis salye l, m wè l ansanm avèk Lion, m jis salye l, m fini. Men m pa janm gade l. Jan w te pale a, m konprann. M konprann Fedna. Bagay sa fè l mal anpil. Li kriye anpil. Bon, m pa konn si l anba live lan, si l ap gade l ou pa, m pwofite mande l eskiz e m pral rele l tou. Non, e pa si l ap gade l, w ap ekri l pou mande l eskiz. Pou mande l tan pou nou retounen jan nou te ye a. Lè fèt li an m te ekri l, lè fèt li an m te ekri l, m di l bòn fèt, li pa t li mesaj mwen. Lè m te di Mayley sa, Mayley te di petèt li gen dwa gen twòp mesaj, nouvo nimewo genyen l pa konnen, li pa anrejistre l, ka pa wè l. Ey, wè mwen avèk Anabelle nou toujou ap goumen a Fednaelle pou bagay sa. Ekri l, dèfwa m konn di konsa m pral bloke w. Lè konsa di, oh cheri m te okipe, m tèlman gen mesaj. E pa fòt mwen. Sa w te di m bebe? M konn voye voice bay Fednaelle jiskaprezan l pa tande yo non. Li gen twòp bagay l ap regle. Li pa menm jan avè nou baz, fò nou konprann sa. Yes, so m pral rele l. M gen pou m rele l pou m eskize l de sa, paske sa te rive sou li mal. Non, w ap fè sa, w ap fè sa an prive, w ap pale avè l an prive, epi pou aprè nou ka planifye yon live. Men rele l konsa la, li p ap bon ditou. E pa nan live lan non, m di m ap rele l lan. M gen pou m fè sa avè l an prive. Jan nou pale an prive avan nou planifye live lan. Hey! Milova Kechou kraze lit la nan menm. Kechou di m pou m renmen avè l. Kechou mèt vini vin met bag la. M la pou moun ki vin met bag la anvan. Mezanmi si Mina jwenn ba live la, gade sa m ap di. Antouka, se jan m di nou an, m gen pou m ale rele Fednaelle, m p ap ekri l, paske m gen dwa ekri l, li pa janm wè mesaj la, m gen pou m rele l menm. M ap rele l nan telefòn pou m pale ansanm avèk li. E depi antant lan asepte, n ap planifye yon live pou nou fè yon live. Epi apre sa, m pa konnen poukisa l pa vle kontinye une femme démoniaque. Si toutfwa l vle kontinye une femme démoniaque, mwen m prè deja, tout lòt moun yo dakò deja, e sèl Milova m potko kontakte, paske m pa t janm ekri l, epoutan nimewo l te toujou sou telefòn mwen. M panse kounye a w prè, e pa vre Milova? Hein? M panse kounye a w prè pou kontinye une femme démoniaque. Bon! Non, m pa fin di m prè non, paske gon chèf fò m mande l avan, m pa ka pran desizyon pou kont mwen kounya la, men m konnen se yon moun ki sansib, ki konprann moun, m ka di, m pa, pou mwen wi, men pou li m poko konn ki repons l ap ban mwen. Men, m konnen m ka pale ansanm avè l, l ap kite m fè l. Men fò m mande l avan, si m di wi nan live la, l ap tonbe, l ap di non, w p ap fè bagay sa. M dakò wi gen chèf lan, men chèf lan, li avan te gen li wè yn fanm de moun ya k te gentan la, li ka toujou ba w aksè, yes! Li ka, m swete l la l ap gade, li ka toujou ba w aksè pou kontinye, donk depi Fednaelle vle, Tout moun te dakò deja, tout moun ki sou pwojè an te dakò, se jis repons ou a repons Fednaelle. Banm di w wè Fedna, banm di w, Fednaelle ap toujou dakò jwe l. Paske se pa yon moun ki tou ki egri de siksè moun. Se youn nan bagay li toujou ap di, li toujou ap di Milova ou konnen poukisa m apresye w paske ou pa egoyis. Paske li viv ansanm avè m, li konnen kiyès mwen ye vrèman. Kòmsi si w wè Fednaelle kanpe l ap di w Milova pa egoyis, konnen monchè m pa egoyis vre. Wè Fedna, depi w pale avè l, depi w ekri l, Gen yon moun pou ekri tou konnen pap ka pran desizyon pou kont li. Pa bliye ekri Lion, pale ansanm avèk Lion. Epi pou n met tèt nou ansanm pou nou avanse. Kòmsi divizyon an pa bon. Jan nou ye tankou chyen manje chyen an la, li pa bon ditou. Li pa bon. Yes, konnen pwojè sa se yon pwojè, se youn nan pwojè tou ki bese chanèl mwen an. Si m pa kontinye pwojè sa. Tèt ou cho tou wi, Tiana, tèt ou cho. Dèfwa m konn di konsa kèt, m konn di konsa genlè kèk lanp yo limen dèyè w wi. E vre m konn di sa wi. E pa sa, m se yon moun ou konnen m aji mal, m gen gwo san, m toujou M toujou pa vle tande konsèy moun, se bagay m ap peye jounen jodi an. Se sa k fè m retire, m retire bagay sa lakay mwen. Afè pa tande konsèy moun nan non, m pa konsa ankò. Kounye a lè yon moun pale avè m, m pa tande l. Èske Nana ap nan pwojè a? Kiyès? Nana. Bon, sa ret an kesyon. Sa ret an kesyon paske m pa an kontak ansanm avèk Nana, m pa konnen si l ap deside kontinye jwe tou. Sa ret an kesyon. Men m konnen Tout lòt moun yo te deside kontinye pwojè an, se sèl repons ou a, repons Fednaelle m potko jwenn. M gen pou m rele ni Lion, ni Fednaelle pou m pale ansanm avèk yo prive. Bon, avan w rele Fednaelle, pito rele Lion avan. Non, m konnen, se mari l, se chèf li, se manadjè l. Avan w rele Fednaelle, bat pou wè si w ta konvenk Lion avan. Non li senp wi, m pa bezwen fè twòp bagay non, jis m te deranje Fednaelle, eskiz sèlman kote paske se yon prèv ki fè moun gran, lè w konnen w rekonèt tò w epi w mande eskiz avèk tout kè w san ipokrizi, e mwen m se yon moun ki pa konn kenbe moun anba kè m, m se yon moun ki toujou ap fè erè pa emosyon, an menm tan tou, m toujou prè pou m mande eskiz, e sa tou m fè l pase, afè bagay fè erè avèk emosyon m pa nan sa ankò. Paske wè avan m aji kounye a, lè w wè m fache m fè silans. Kechou. Pou m pa al fè yon bagay ki lèd, pou m pa al fè yon bagay pou m al nan mande eskiz aprè, m toujou reflechi, m toujou kite m kalme m anvan m al di yon bagay. So, m gen pou m rele Fednaelle ansanm avèk tout Lyon pou m eskize yo avèk deranje m te deranje yo. Pa bliye fanmi Fedna yo tou, aprè ou fin pale a 2 moun sa yo tou, donk fòk ou pale a fanmi yo tou. Fòk ou mande. M pa gen kontak a fanmi Fedna, m gen kontak avèk sèlman sè Fedna, Gina. Wi, paske bagay sa te pase a, li ou ka pran l piti cheri, men li pa t piti non. Bagay sa pa t piti ditou non. Ou konprann? M konprann, so m swete ni Lion ni Fednaelle yo tande, jan di an, ni Gina tou, paske sèl kontak Gina m gen, sè Fednaelle lan. Epi pou tout bagay ok, paske nou pa nou pap timoun piti ankò e granmoun nap granmoun, mwen menm sensèman e lapè a m vle, e antant lan m vle, e tounen jan nou te ye an. Paske pa jan nou te bèl, lè nou te ansanm pitit, se te bèl bagay, pwojè nou tout tap mache, men kounya la, humm, se grav. Gade le duo parfait, yon bèl pwojè m gen sou chanèl mwen la, m gen 4000 konbyen moun kap gade m nan live la, mezanmi edem pataje feyton an, le duo parfait.